Sista, sa k pase? Daprè ou menm, kisa k Sen Valanten an? Kòman ou konprann sa, hein? Bon, pou mwen, Sen Valanten an, se kòmsi se pou moun ki amoureux, amoureuse. E pa fake amoureux, amoureuse non, se bon bagay, orijinal, e pa jodi a nou amoureux, amoureuse, epi demen si Dye vle, se yin yang yang, chen manje chen, e pa bagay sa, e pa pou moun sa yo fèt. Epi gon lòt bagay ankò wi, ou konnen Sen Valanten an, li gon pakèt ipokrizi ki kache dèyè l. Imajine w byen, ou sot, ou fin fè yon ane, w ap viv avèk mennaj ou, chen manje chen, youn pa ka konprann lòt, pwoblèm, chak jou batay, epi otomatikman, jou 14 fevriye a rive, la ou te gentan santi w twò damou, ou santi fò achte 50 mil chokola bay moun nan. Men m twouve sa li gen yon pakèt ipokrizi ki kache dèyè l. Sa w panse? Bon, sa m panse mwen menm, si kòmsi, kòm mwen menm m pa fete, mwen menm si m t ap fete, m t avèk yon mennaj, li t ap rete,